Yeah, ti moto sa nòmal wi menm. Yon bèl machin menm. Machin sa resan wi. Oh, oh, atis la, atis la, atis seksyonèl, sa k pase menm? Oh. Oh, sa k pase menm atis la? Oh, nou poze. M pa tande w menm nan vil la non papa. Nou poze, nou pa fè bri. 509 li ye. Alèz mwen. Poze. Oh, nèg poze, sa fè lontan n pa wè menm. Pa jwèt non. An palan de sa baz, kote ou pa pran nouvèl Bebeto menm? Bebeto? Ki Bebeto? Bebeto. Bebeto monchè, sa w bay la menm? An Bebeto, patnè sa k konn avè w la monchè. Ah, ok, ok, ok. Yo, misye nan prizon menn. Dat misye nan prizon menn. Oh, bon bagay misye fè menn. Sa fè tris wi menn. Oh, nan prizon di menn. Wi menn. Misye kondane a vi pou nenpòt ki mwen. 3 mwa wi m kwè menn. Jan fè m di w sa pou di m pou 3 mwa misye kondane a vi ou di. A ou pa kwè m? Ah, misye pa konprann se blag menn. Ann bay sa vag tande. Mesye, ann bay sa vag. Misye pa kwè menn. Misye kondane a vi pou 3 mwa. Ok, mande ti frè misye a pou wè. Pandan misye ap sot Sendomeng menn, m pa konn sa misye te fè menn. Kounya yo tou kondane a misye a vi pou 3 mwa menn. A ou pa kwè? Menn, aprè menn, e bon patnè menn, k ap montre m yon foto menn, e yon telefòn, yon ti machin ki fenk vini menn, yon ti machin 3 mwa o baz. Ti machin sa tèlman fre menn, men ti machin sa menn li pran nenpòt 18 moun menn. Konbyen moun li pran? 18 moun wi menn li pran. Yon ti machin 3 mwa ki pran 18 moun menn. 3 mwa? E vre, wi. Tande yon pawòl. Ok, kote, ban m montre m patnè a. A m pa kwè patnè a konn laj non menn. Sou WhatsApp wi menn. Li pa konn laj non mesye. Mesye, sa w janm pale tete mesye? Yon ti machin 3 mwa ki pran 18 moun. A di w pa kwè? Baz, ou wè si w panse mwen se yon bato kraze m kote m ye a. Bon m di w bagay ou panse mwen se yon. Ebyen ok. Antouka m ale tande papa. Monchè m lage, si se konsa ou ka fin touye m nèt a bagay sa papa. M ale. Ah mwen poko ye. Shit. Eh lè a soti di nan menm la menn, fò m ale menn. M bezwen kòb menn. L al brase lari a. Sa genyen menn? Sa genyen menn? Yon gaz menn. Gaz? Bon peyi a deja an pàn gaz deja, pa al vann li nan ponp lan menn. Ah monchè menn blag ou ye menn. Gaz pa dous non menn. Misye vin deranje m la. M ap byen fè afè m, misye vin deranje m. Ah monchè, sa k pase menn? Sa k pase? Grangou grangou menn? Depi maten m pa manje non menn. Sa k fè w pa manje? Dlo dan nèg ap bwè menn. Ti jèn tankou w menn, ou te ka travay menn. A dlo konsa menn, e dlo dan m ap bwè menn. M ta fè yon bagay pou ou menn, men Ayisyen twò malfektè menn. M pa ka fè anyen pou ou. Ba mwen non souple menn. M pa ka fè anyen pou ou menn. Oh! Gad kòb ki te nan men misye menn. Aprè tou misye di l pa t ka ede m. Ah mesye, Ayisyen an mechan wi menn. Aprè tou, nèg la di Ayisyen pa bon menn. Wè yo di linyon mesye. Pa gen linyon vre non mesye. Pa gen. Si nou ini nou menn. Kèt. M pa pale ankò.